Chache konnen kiyès Farrakhan ye. Paske se li menm ki resisite nou. It was vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim. E avèk Boukman ki se te yon mizilman. That started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Desalin. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where is Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where is Dessalines now? Kote Desalin kounye a? Where is Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where is Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Desalin kounye a. And you, Se nou menm. Rise up. Leve, leve, Ayiti, leve! Take back your land. Pran kote ou la. Take back your heritage. Pran eritaj ou a. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. Assalamu alaikum, lapè avèk nou, onè e respè a nou tout. Non m se Joseph Makandal, mwen se reprezantan de l'Honorable Minister Louis Farrakhan et la Nation de l'Islam pou Ayiti. Mwen di nou byenvini a yon lòt emisyon Konbit Ranpli Tèt Ba Timoun. Jodi a nou pral trete yon sijè trè enpòtan ki se Konbit se fòs la. Sijè a se Konbit se fòs la. Alò frè m ak sè m yo, pou nou kòmanse avèk sijè sa, mwen ta renmen fè yon ti vwayaj nan listwa avèk nou. Lè n ap gade kondisyon ke zansèt nou yo te konn ap viv, nan kondisyon ke esklavajis yo, kolon blan mannan yo, te enpoze sou zansèt nou yo. N ap poze tèt nou kesyon, kijan ke zansèt sa yo, yo te vin arive sòti tèt yo nan kondisyon sa yo? Kòman yo te fè arive vin jwenn yon solisyon a pwoblèm yo a? E lè n ap gade, zansèt sa yo, yo pa t vrèman gen yon pwen komen antre yo menm depi nan Ginen. Paske depi nan Ginen kote yo te sòti an, yo te genyen diferan langaj, yo te genyen diferan relijyon, yo te genyen diferan sistèm de kwayans e filozofi an jeneral. Men, nou vin wè ke zansèt sa yo, yo vin mete yo nan yon anviwònman kote ke youn pa t kapab kominike avèk lòt, youn pa t kapab vrèman angaje yo nan de seri de estrateji youn avèk lòt. Alò, se te yon kondisyon ki te prèske enposib pou yo te kapab sòti ladan l. Nou konn listwa. Nou konnen ke zansèt nou yo te vin arive jwenn yon solisyon a pwoblèm sa a. Men n ap poze tèt nou kesyon, kisa ki fè ke yo te arive fè sa? Nou vin aprann ke se te yon filozofi ke jiskaprezan li la, men nou neglije l. Filozofi sa rele konbit. Yo fè yon konbit oubyen yon rasanbleman de tout konesans ke yo te genyen, jiskaske yo vin redui li a on konesans, on filozofi, on ideyoloji, on estrateji, on nasyonalite, on idantite ki te inik e komen a yo menm. Vrèman vre, te gen plizyè lang ki te konn ap pale antre yo menm. Jounen jodi a, nou pa gen tras lang sa yo ditou. Men nou gen yon sèl lang nan. Wi, te gen plizyè nasyon, te gen plizyè, yo rele sa 21 nasyon oubyen nanchon. Men nou gen yon sèl nasyon jodi a. Nou te gen plizyè anpir, men nou vin gen yon sèl pèp lan. Se filozofi konbit lan ki te vin arive fè yo vin akonpli mirak sa a. Men kisa mo konbit lan vle di vrèman? Konbit lan, li dekri kòm on gwoup de moun ki vin mete tèt yo ansanm, dekwa pou yo kapab akonpli yon pwojè ki komen a yo menm. An dotre tèm, kisa konbit lan ye? Se yon filozofi ki baze sou ekspresyon sa a. Yon sèl nou pa ka fè l, ansanm nou kapab fè l, e ansanm ansanm nou se fòs la. Se ansanm ansanm sa a ki ekivalan avèk mo konbit lan, ki vin ba nou fòs pou n fè l, pou n fè nenpòt sa ke nou gen kòm objektif antan ke on pèp. Nou te bezwen jistis, ebyen, nou te fè on konbit pou lajistis e nou te vin arive jwenn jistis nou. Nou te bezwen egalite, ebyen n te fè on konbit pou n te jwenn egalite n. Nou te bezwen libète n, ebyen n te fè on konbit pou libète nou. Nou te bezwen on nasyon endepandan, ebyen nou te itilize konbit. Fòs sa a pou n te kapab arive akonpli objektif nou. Nan mo konbit lan, nou jwenn konbatan, nou jwenn konba, nou jwenn bibit, fòs, nou jwenn mo batay. Se, alò, on konbit, se on ansanm de fòs ki melanje ansanm, ki vin envensib. Lonorab Elie Mohammed fè nou konnen ke avèk inyon nou, nou kapab solisyone 99 pousan de pwoblèm ke nou genyen. Li fè n konnen tou ke inyon nou pli fò ke yon bonm atomik oubyen yon H-bomb. Ebyen se fòs sa ki vin degaje lè ke nou vin fè yon fizyon de tout fòs nou yo antan ke yon pèp. E jounen jodi an, nou nan yon kondisyon de feblès paske nou divize. E divize nou divize an, se enmi an menm ki kalkile l byen kalkile, paske li rekonèt ke fòs nou se nan konbit li ye. Fòs nou se nan inyon nou li ye. Alò l fè tout sa l kapab, tout sa l konnen pou l pwomote tout kalite de ideyoloji ki divèjan antre nou menm nan aspè relijyon, nan aspè edikasyon, nan aspè klas sosyal. Tout sa yo se son de materyèl, de zendis ki la kòm de mekanism pou l kapab pwomote divizyon antre nou menm. E di moman ke nou divize, nou pèdi tout fòs nou. Alò, frè m ak sè m yo, li lè li tan pou nou itilize menm filozofi sa ke zansèt nou yo te itilize an pou yo te kapab arive akonpli gran eksplwa ke nou toujou ap pale de li an, ki se lendepandans Dayiti, la déclaration de l'indépendance d'Haïti. Paske jounen jodi an nou nan okipasyon, jounen jodi an nou pa souvren, jounen jodi an se moun k ap vin fè eleksyon pou nou, se moun k ap vin finansye nou, se moun k ap fè isit, se moun k ap fè lòtbò, se moun k ap di nou fè adwat, se moun k ap di nou fè agoch. Nou vin tankou timoun piti, ti restavèk, ti jeran, ti sousou. Timoun, li lè, li tan pou nou vin granmoun tèt nou. Pou nou kapab pran kontwòl destine nou. E sèl jan, e sèl manyè ke pou nou kapab fè sa, se si ke nou kòmanse mete diferans ki nan mitan nou yo de kote, pou nou pa aksantye sou sa k fè nou parèt divize yo. Si moun nan di ke se yon kretyen li ye oubyen se yon pannkotis oubyen katolik, kèlkeswa sa l ye a, oubyen yon vodouyizan, oubyen yon mizilman l ye, pa gentan kouri sou sa kòm yon pwen de divizyon pou di, a, m pa pral nan pale avèk moun sa. Non, pa fè sa. Pa kite diferans ki egziste antre nou menm vin on rezon pou nou pa travay ansanm. An nou konsantre sou sa ki komen a nou menm yo, ki se pwoblèm yo. Paske nan ensekirite ki an Ayiti an, nan mizè ki an Ayiti an, nan mank de sante ki egziste an Ayiti an, se tout moun ki sijè a li menm, kèlkeswa denominasyon ke nou pwone, ke di w se pannkotis, batis, Temwen Jewova, katolik, vodouyizan, mizilman, sa k di ke li pa gen ankenn relijyon, kèlkeswa sa ke w pwone an, ou afekte pa sitiyasyon peyi sa a. Èske l pa fè sans pou nou mete divizyon sa yo de kote, pou nou konsantre sou on solisyon ki kapab pèmèt nou sòti nan sitiyasyon ke nou ye an? Konbit lan, il fo ke nou fè l! E pou nou retire aplikasyon filozofi sa a nan domèn agrikilti lan sèlman, pou n al mete li nan palè a, nan paleman an, nan lekòl yo, nan lopital yo, nan tout enstitisyon ki genyen pou l wè avèk devlopman on peyi, sèvis a on peyi, a on pèp, pwoteksyon dwa pèp sa. Fòk nou itilize filozofi konbit sa paske se eritaj sa ke zansèt nou yo te kite pou nou. Paske konbit lan, se ta sipoze sistèm politik nou, sistèm ekonomik nou. Tout sistèm sosyal nou ta sipoze a la baz genyen filosofi avèk ideyoloji konbit lan. Kote ke tout nasyon an vin mete men ansanm pou yo kapab reponn a bezwen komen yo. Se menm jan ak yon kò. Lè w ap gade kò a, jan ke kò yon èt imen fonksyone, se an konbit li fonksyone. Tout manm nan kò a ap travay pou kò a. Tout manm yo mete ansanm pou yo kapab reponn a bezwen chak manm nan kò a. Si w atake oubyen touche nenpòt manm nan kò a, se tout kò a nèt ki fè yon konbit pou reponn a atak sa a, pou l pwoteje manm nan kò sa a. Ou pile pye yon moun, tèt la pa di, a, se pye l ye, sa pa di m anyen. Se imedyatman, tout sans kò a, tout sistèm nève an vin rantre an liy de kont pou l kapab reyaji pou li pwoteje zòtèy sa, pye sa. Se konsa pou n ta sipoze wè yon nasyon. Pa genyen kesyon de sa ba, sa wo, sa sesi, sa sela. Chak manm nan sosyete a enpòtan pou sosyete a. Se filozofi konbit lan sa. Yon sèl nou pa ka fè l. Ansanm nou kapab fè l. Ansanm ansanm nou se fòs la. E fòs la se konbit la. Mwen di nou mèsi. Lapè avèk nou. Assalaam alaikum. Ayibobo pou nou.